n ap byen viv. Se sa, mwen mande kòman yon nèg fè twonpe madanm li. Pa konnen. Sa vle di cheri ou vle di m ou pa janm twonpe m? Jamè cheri. Sincère. Baby, al pran yon byè pou mwen nan frijidè a. Paske ou konnen mwen renmen bwè ti prestij mwen. Poukisa w bwè byè konsa cheri? M pa renmen lè w bwè byè konsa non. Ou vle m fimen? Non. Ou pa vle m fimen? M pa vle w fè youn nan yo men. Ok, ok, m ap kite. Ah, m pa renmen sa vre non. Ale baby. Ale cheri. Ah, ou deranje m la wi cheri a. Ale, ale cheri. Ou konnen mari w se mari pa w. Shit! Men yon zè rele m. Damn! Alo, alo? Babe, ou pa tande m t ap pale talè a? Sa k pase? Se Richard ki rele m la, misye di m li gen pwoblèm la, fò m al, fò m al, fò m al kote l. Paske ou konnen se bon patnè m li ye, fò m ede l. Ebyen ok cheri, but mwen te lakay la pou kont mwen. Kounye a vin cheri, m p ap menm pran 15 minit. Non, mwen te lakay la pou kont mwen. Kounye a vin cheri, ou konnen mari w. Ok. Ay, cheri, m ap vin tande. Paske ou konnen e patnè m li ye, fò m jere l. An w ap bobo m. Ou non, ou toujou bon cheri. Gade. Ah, babe. Ouff, wè ke mari w a konprann. Se ta wi ti pèpèt, genlè m pral manje ti pèpèt la wi. Ooh, oh my God. M kontan, mari m. Oh. Bonswa madanm Dave, Dave pa la? Dave di m l ansanm avè w, rantre non. M rantre. Richard tande, paske m pral fè kou a la, paske fò m mete Richard sou kou paske manzè ka rele Richard, ban m rele, ban m rele misye. Bon, Dave di konsa se lakay w l ale epi Dave fè bagay konsa? Wè lè m ap di misye pa renmen w vre a, wè. Men telefòn ap sonnen. Pandan m ap pale avè w la, men misye ap rele m. Oh, li ki rele w la? Li menm. Ok, mete sou speaker. Queen, mete sou speaker. Alo? Yo! Sa k gen la men? M poze wi menn sak gen la. Yo monchè nèg anfòm la sa ou konnen ki pase la menn. Ou konnen m pa ka di fanm nan menn. Monchè m te bezwen pou si wè si wè pipi ta rele pou di manzè ke mwen avèw baz pase m pa ka lòt di fanm nan menn. Enben ok frè, ou konnen ou konnen map m gen m gen bagay sa, m ka regle ti bagay sa yo. Brother ret sonje. Enben ok frè, na pale pita menn. Alright. Ok kounya m fin bon la m gentan mete manzè sou kou kounya m pral byen tchip la. M pral byen pase avè fanm mwen la, manzè pap konn anyen. M pral fèy konnen ki moun yo rele Bibi oh oh fanm okap fanm okap pa jwe m pral fèy konnen ki moun yo rele Bibi se sa Dave fèm li m kouche la ansanm avèy nan bèy blag li dim konsa ke lap vini lèy lakay lèy lakay yo epi tou manti se la kon fanm lale se sa Dave fèm ebyen ok m pa gen pwoblèm pou li lap vini pita map tann li. Wè kòman soufrans pa dous. Ebyen madan Dave, m pa rete non. Ebyen ok. Pa di misye m te vini la non. M pap di sa, m pap di sa, m ap jere w, m ap jere w, m ap jere w, m pap di sa. M ale. Sa li fè m. Li di m lè wè Richard manti se la ka fanm ey la ale wè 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 sa va wè fè. Mwen fout li kalite kout kaswòl la, wè m ap fout pran kaswòl la, m fout li kout kaswòl la, Fò nou dòmi ansanm avè l fè m twòp sa. Kisa ka soti la la? Li vini li vin mande m koze. M konnen l ap pwopoze li soti lakay Richard pou m konnen kisa li sot fè. M sot byen pase la chèf. Fanm sa gon gouyad manman.